Lavi se sakrifis li mande fò n travay. E m konnen bon rezilta ap tonbe si n travay. Brutus! E mwen! Se klè! Rezilta tonbe. Lèzòm ap danse. Lafwa. Se chak jou, bèl limyè pou fon pa nou. Pral ba ou rezilta. Fokis epi sonje, pwoblèm p ap janm fini, s on lwa nan lanati. Se chak jou, bèl limyè pou fon pa nou. Pral ba ou rezilta. Fokis epi sonje, pwoblèm p ap janm fini, s on lwa nan lanati. Lè w rezoud youn, gon lòt ki nan wout k ap vini. Pou lòm li nesesè pou montre sa ou konn fè. Mwen la wi, bèl tifi parèy mwen. Vanessa Gabriel, bèl tifi parèy mwen. Lè w wè moun fè siksè, ou pa konn kisa l te fè. Ki te pile si l janbe lanfè. Ou p ap janmen konnen. E sa papa. Pral ba ou rezilta. Fokis. Pwoblèm p ap janm fini, s on lwa nan lanati. Lè w rezoud youn, gon lòt ki nan wout k ap vini. An m mete yon lòt mizik. Non, m tèlman renmen mizik sa. Tèlman renmen mizik sa. Anfen. Adje Bondye! Pou di lakay konnen mizè m ap pase nan lavi sa a. Pou di lasosyete konnen ki lobe k ap dire. Men m konnen m gon rèv, wi. Wi, m gon rèv. M gon rèv. E m ap Bonsoir, bonsoir tout moun, bonsoir. Kanmenm. An nou kite plis moun monte pou nou ka kòmanse pale. Nou a 10 moun la. Men sosyete pa janm bezwen konn ki wout ak mizè w pase. Yo pa janm poze w kesyon kijan w fè rive. Y ap pretann pou yo fè w pote pou yo ka benefisye. Se rezilta w bay la sèlman ki konte. Kèlkeswa wout ou pran, zanmi m ap di w franchman l pa enpòtan. Reyalite, depi yon nonm reyisi, onètete ou pa, mèt kò w ap jwenn bravo. Ok Magali, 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 m kontan w la. Rezilta. Byen jwe. Se jwe pou genyen. Byen jwe, byen jwe. Depi w bay rezilta. Byen jwe. Fò w jwe frè mwen. Pou genyen. Byen jwe, byen jwe. Depi w bay laviktwa. Pou mizè m pase, pou kafou m janbe. Wi, lavi se sakrifis li mande fò m travay. E m konnen bon rezilta. Nou p ap dekouraje, non, nou p ap lage. Pataje live la, pataje live la. Byen jwe, fò jwe, byen jwe. E m konnen bon rezilta ap tonbe si m travay. Pwoblèm p ap janm fini sou lwa nan lanati. Pataje live la pou mwen, pataje live la pou mwen. Nan 10 minit nou pral kòmanse. Li nesesè pou montre sa ou konn fè. Rezilta se li k enpòtan. Lè w wè yon moun fè siksè, ou pa konn kisa l te fè. Li te brile si l janbe lanfè, ou p ap janmen konnen. E sa papa. Le mari noir, le mari noir. Ok. Yeah. Bon, a 9h15, m ap kòmanse live la. Pataje live la, pataje live la pou plis moun kapab tande bon nouvèl sa ke mwen pral pote jodi a la. Pataje, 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 pa kenbe l pou ou sèlman. Pa kenbe l pou ou sèlman, pataje live la. Paske la mwen pote yon bon nouvèl, yon bòn nouvèl pou nou. M pa vle l rete sèlman avèk nou menm, pataje live la avèk zanmi nou, moun ki pwòch nou pou yo kapab vin tande gran, gran, gran opòtinite sa, gran opòtinite de biznis sa ke mwen pral pale nou an la. Beni Lizer, Beni Lizer. Mwen met yon ti mizik ankò. Kote telefòn nan? Pataje, pataje. A 9h15, mwen pral kòmanse. 9h15. M tèlman renmen mizik sa. Paske trè souvan, trè souvan, lè w reyisi moun nan pa konnen kisa w fè, ki fè w reyisi, pa vre? Kidonk jodi a mwen menm, mwen vin eksplike nou ki youn nan bagay aktyèlman ki ap mete lajwa nan kè m, ki ap mete kòb nan pòch mwen, ke gras avèk opòtinite de biznis sa a, rèv mwen yo pi prè, mwen rèv mwen yo pi prè. Men m konnen m gon rèv. Nou a 38 moun, 38 moun. Pataje, pataje, pataje. Bien sûr. Ok. Pataje, pataje. Zopina, zopina. 44 moun, n ap avanse, n ap avanse. Pa bliye a 9 è 15. N ap pral kòmanse pale, n ap pral kòmanse vide bon koze pou nou. Pou di lasosyete konnen ki lode k ap tire. Nou rete 6 minit. Nou a 53 moun, n ap avanse. Men m konnen m gon rèv, wi. M gon rèv. M gon rèv. E m ap jwenn rezilta m kanmenm. Maisonneuve, Maisonneuve. Men sosyete pa janm bezwen konn ki wout ak mizè w pase. Yo pa janm poze w kesyon kijan w fè rive a 96 moun. N ap avanse, n ap avanse. N a 101 moun. 9 è 15 nou pral kòmanse pale, nou pral kòmanse pale. Kèlkeswa wout ou pran, zanmi m ap di w franchman l pa enpòtan. Oh, gon moun ki di li pa wè m, ebyen di li pa wè m. Avanse pi prè m, avanse pi prè m. Onètete ou pa, ou mèt. Magali ou pa byen wè Doris? Men Doris, men Doris, men Doris Magali. G Wewe, nou pral pale de yon grand opòtinite de biznis ki kapab chanje vi w ak lavi fanmi w. Ke atravè opòtinite de biznis sa a, ke lavi fanmi w, lavi pa w, Oh, gon moun ki di li wè sèl. Èske nou wè m kounya, nou wè m byen? Men Doris bò kote m nan wi. Nou a 175 moun. N ap avanse, n ap avanse. A 9 è 15 nou pral pale, nou pral pale. Ha, depi m wè fanm nwa mwen kontan. Ay. E m konnen bon rezilta ap tonbe si w travay. Pataje live la. Pa kite l pou nou. Byen jwe, nou a 186 moun. A nou a 195, n ap avanse, n ap avanse. Nou fè l rive 500 pou plis Ayisyen kapab vin tande opòtinite de biznis sa a. Pataje, pataje, pataje. Prèske 200, pataje, pataje. Non, non, m pap lage. Di lavi se sakrifis, li mande fò n travay. E l konnen bon rezilta ap tonbe si n travay. Nou a 200 moun la, nou a 200 moun a 9 è 15. M pral pale nou de bon, m pral pale nou de yon gran, gran, gran konpayi ki ap chanje lavi yon pakèt moun deyò a, espesyalman lavi pa m. Ok, ok, Nathalie, bon travay, bon travay, bon travay. Kontinye pataje, kontinye pataje. Marvens Lopez bèl blag bèl bouch la. Gadon love, gadon love Marvens. Oh wi, Doris konn pale. Doris konn pale, bon kite Doris pale. Mwen la, mwen la mezanmi, m ap pataje live lan. M ap pale, nou pa bezwen fatige nou, m ap pale. 9 è 13, nou manke 2 minit. 2 minit pou nou pale, pou nou vin pale, pou nou di. Pou nou vin pale de kisa k fè kè m kontan konsa. Pwoblèm pap janm fini sou lwa nan lanati. Paul Milor, Paul Milor. Montre sa ou konn fè. Lè w wè yon moun fè siksè, ou pa konn kisa l te fè. On minit pou nou kòmanse. Non, m pa timid non, m ap yo pou dèyè. M pa timid Marvens. Bon la, li 9 è 15 avè l. 9 è 14. 9 è 15. Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout moun, bonsoir. Pou m kòmanse, pou moun ki pa konnen m yo, non pa mwen se Stania Francis. Jodi a mwen vin pale nou de yon grand, grand opòtinite de biznis ke konpayi ki rele TLC a, ki devan m nan la a, sa w wè ki devan m nan, TLC, ki sinifi Total Life Changes, pote pou nou, nou menm, nou menm ki Ayisyen, nou menm ki ap chèche opòtinite sa, nou menm ki bezwen libète finansyè, nou menm ki vle rete, sispann rete sou kont paran nou, sou kont dyaspora, nou menm ki vle sispann kanni nan inbox dyaspora, opòtinite de biznis sa se pou nou, TLC se pou nou, se pou nou, se pou nou. Pataje live la, pataje live la, pa kite l, pa kite l sèlman avèk nou menm, paske m vle plis Ayisyen tande, m vle plis Ayisyen tande opòtinite de biznis sa a. Pataje, pataje, pataje. Nou a 227, m vle wè m a 300 moun la a. M vle wè m avèk 300 moun la a. Dorleans Roudy, mwen renmen langaj la anpil. Ah, mèsi Dorleans Roudy. Pataje live la Dorleans. Pataje live la, pataje live la pou plis moun kapab vin tande, kapab vin tande kisa ki TLC a. Kisa ki TLC a, kòman li ap chanje lavi yon pakèt moun deyò a, espesyalman lavi pa m, lavi Stania. Pataje, pataje, pataje. Francito w ap tande m depi Chili. Respè. Ou pa t mete nimewo telefòn ou. Bon, jan mwen sot di nou an, jodi a mwen vin pale nou de yon grand opòtinite de biznis ke konpayi TLC, TLC, ki se Total Life Changes, pote pou nou. Pote pou nou. Kisa ki, toudabò, kisa ki TLC a? TLC, ki sinifi Total Life Changes, se yon konpayi amerikèn ki genyen syèj sosyal li nan Michigan, ki gen plis pase, ki genyen 21 lane degzistans. Konpayi sa, kisa l fè? Kisa TLC a ye menm? TLC se yon konpayi ki genyen, ki espesyalize li nan vann pwodui pou moun ki vle pèdi pwa, pwodui pou moun ki vle pran pwa, li vann miltivitamin, pwoteyin, pwodui pou moun ki gen pwoblèm zong, pwoblèm cheve, pwoblèm po, pou moun ki gen akne, ki gen mak pitit, ki gen vèjeti. Nou vann yon pakèt pwodui. Nou gen plis ke 40 pwodui nan katalòg nou. Men lè w fin antre nan konpayi sa a, pati ki pi enpòtan an, se ke ou genyen plizyè fason ke w kapab jenere pwofi, ke w kapab fè kòb lè w fè pati de TLC, de TLC. Premyè fason ke w kapab fè kòb lè w nan biznis sa a, se lè w fè moun achte sou sit ou a. Kisa sa vle di? Ou sit, kisa sa vle di? Paske w ap gen yon sit, w ap gen yon sit wèb, w ap gen yon paj biznis online, kote ke w kapab vann avèk moun ki nan plis ke 150 peyi. Kisa sa vle di? Cela veut dire que ou kapab Ayiti ou fè pati de TLC, de TLC, yon moun ki Etazini, ki Kanada, ki Lafrans, ki Hong Kong, ki Lachin, ki an Afrik di Sid, ki La Ongri, ki an Almay, kapab achte sou sit ou a e youn nan pi bèl bagay la se ke pwodui sa a li pral livre moun nan san pwoblèm. Se pa ou menm ki pral an chaje de fè shipping. Se konpayi a menm ki pral livre pwodui a lakay moun nan menm pou ou. E a chak fwa ou jwenn yon moun ki achte sou sit ou a, konpayi a peye w pou sa. Li pa rete gade w nan je, ou pote yon nouvo kliyan, konpayi a peye w cash. San ke pwodui a poko rive al jwenn moun nan, konpayi a gentan peye w pou sa. Wouy, m damou konpayi a. M damou TLC, timoun pataje, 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 pa kite l pou nou sèlman. Nou gen anpil Ayisyen ki ta renmen tande sa m ap pale a la, pataje l, pataje l, pataje l, pa kite l pou nou. TLC se konpayi moman an. Ki kote mwen te ye? Mwen te nan kòman w kapab fè lajan nan konpayi sa a ki se TLC. Mwen te gentan pale nou de sit wèb la, kote ke w ka vann avèk moun ki nan plis ke 150 peyi a. E a chak fwa w jwenn yon moun ki achte sou sit ou a, pou pi piti 50 dola, konpayi a ba w 20 dola. 20 dola sa konpayi a ba ou san pwodui a poko livre al jwenn moun nan, konpayi a peye w cash. Ou pote yon nouvo kliyan, konpayi a rekonpanse w pou sa. Li pa kenbe lajan l. Li pa kenbe lajan an, li pa kenbe l. Li peye w, li peye w cash, cash, cash pou TLC. M renmen konpayi. Dezyèm fason ki genyen pou fè lajan nan biznis lan, se lè ou enskri moun nan konpayi a. Mwen, mwen pa rele l enskri. Mwen plis wè l tankou yon envestisman. A chak fwa ou pote yon nouvo moun nan konpayi a, ou pote yon nouvo moun nan konpayi a, konpayi a pa gade w nan je. A chak fwa ou entegre yon moun nan konpayi a, depandaman de a ki package moun sa entegre konpayi a, komisyon kapab sòti de 20 jiska 500 dola. De 20 jiska 500 dola, kisa sa vle di? Cela veut dire ke chak tank moun nan entegre nan biznis sa, ansanm avèk yon package ki pi gran, se tank li pi bon pou ou. Se tant w ap fè plis kòb. Se tant konpayi a li menm kè l kontan li rekonpanse w. Li pa rete gade w nan je. Wouyy TLC. Te amo TLC, te amo TLC. TLC cambio total de vida. Te amo. Twazyèm fason ki genyen pou fè lajan nan biznis lan, se lè ou menm ou chwazi achte pwodui yo sou sit la, epi w al revann yo. Kisa sa vle di? Cela veut dire que M gen dwa di bon, mwen menm m poko jwenn moun, mwen vle fè pati nan TLC, de TLC, m poko jwenn moun ki ap enterese nan biznis lan, men kisa m pral fè? M pral vann pwodui TLC yo pou m fè lajan. Lè w pral vann pwodui TLC yo pou fè lajan, ou menm antanke moun ki entèlijan, ou achte pwodui yo, konpayi a peye w sou sa, pou sa. Ou achte pwodui yo, ou gentan fè yon kòb depi anlè. Epi w al revann pwodui sa a, epi w fè yon lòt benefis sou li ankò. Ou imajine w sa? Ou imajine w kòman bagay la ye? Twazyèm fason ki genyen, m gentan di de fason yo. Twazyèm fason ki genyen pou jenere pwofi, pou fè kòb nan biznis sa a, se lè ou rive nan nivo pou pran ran nan biznis lan. Lè w rive nan nivo pou pran ran, w ap mete moun, moun ou ap mete moun, konpayi a pa gade w nan je pou sa. Mwen mete moun, moun mwen mete moun, okontrè bagay la vin pi gran. Lajan m ap ogmante. Konpayi a pa gade w nan je pou sa. A chak fwa w vin mete moun, moun ou mete moun, ou vin nan nivo pou pran ran nan biznis lan. Lè w rive nan nivo pou pran ran, lè w rive nan stad direktè, ou vin genyen 50 pousan sou tout moun ke w enskri dirèkteman e 12 pousan sou tout moun ke w enskri ki endirèk nan ba w. Cela veut dire ke pitit pitit ou. Cela veut dire ke si mwen menm, mwen rantre Jacques, mwen se direktè, Jacques fè 500 dola, imedyatman konpayi a ban m 250 dola. Se pa nan lajan Jacques non l pran pou l ban mwen. Se pa nan lajan Jacques li pran pou l ban mwen. Li ban mwen lajan sa, li rekonpanse m lajan sa, paske mwen pote yon nouvo, mwen pote yon moun, e moun sa li menm li fè kè konpayi a kontan, li fè 500 dola, epi konpayi a di, wow, non m p ap gade sa konsa. Moun ki te envite moun nan, m ap ba l yon ti bagay tou. Epi l ban m 50 pousan, m fè 250 dola. E youn nan pi bèl bagay ki gen nan biznis sa a, se ke konpayi TLC li menm, li peye w, li peye w chak jedi. Chak jedi m gen chèk mwen nan TLC. M damou, m damou konpayi a. Chak. Oh, eskize wi, eskize, live la te fè yon ti koupe, m retounen, m retounen. Wi, chak jedi, konpayi a peye w. Eskize m wi, eskize m, eskize m, eskize m tout moun, live la te fè yon ti koupe. Te gen yon ti pwoblèm teknik la, nou rekòmanse ankò, nou rekòmanse. Wi, mwen te nan twazyèm fason ke ou kapab fè lajan nan biznis lan ki se lè ou entegre moun, e lè ou gen moun, ou entegre yon moun, moun nan entegre moun, entegre yon lòt moun, epi ou menm ou vin rive nan nivo pou pran ran. E lè ou vin rive nan ran, youn nan ran ke nou gen nan konpayi a ki se Estrella Creciente, konpayi a fè w kado 200 dola. Li fè w kado 200 dola ki poko gen rapò ansanm avèk pwen w fè, li pral peye w pou pwen non, li fè w kado 200, se rekonpans li ba ou. Li fè w kado 200 dola le fè ke ou rive nan nivo sa. E nan menm semèn sa ke ou pran an, ou gen posibilite pou fè plis ke 1000 dola. Ou gen posibilite plis pou fè 1000 dola. E 1000 dola sa, se pa. ap fè nan mwa non sè m. Se pa lajan w ap fè nan mwa non frè m. Non Befèk manti wi se pa vre Befèk. M gen fich mwen la. Si w vle m ap pral chèche yo pou ou fich MoneyGram mwen lè m al pran lajan nan TLC. TLC pa gen manti. Bon ok, kote m ap retounen ankò? Oh, si m konnen m pa li kòmantè mesye a non. Si m konnen m pa li kòmantè mesye a. Ann ale, ok, ann ale, ann ale. Kounye a m prale nan katriyèm fason ke ou kapab fè lajan nan biznis lan. Katriyèm fason ke ou kapab fè lajan nan biznis lan se senkyèm, nan senkyèm fason m te ye. Nan senkyèm fason ke ou kapab fè kòb nan biznis lan, se lè ou rive nan ran nasyonal, nasyonal la. Direktè nasyonal. Lè w direktè nasyonal nan biznis lan, konpayi a fè w kado 1500 dola. 1500 dola chak mwa toutotan ou rete aktif nan biznis lan. Kisa sa vle di? Cela veut dire que si ou toujou aktive back office ou, epi ou toujou, e binè ou toujou aktive, e ou toujou an mezi pou fè pwen sa ke yo mande pou moun ki direktè nasyonal la fè a, konpayi a ap toujou peye w 1500 dola chak mwa. Sa se lajan pansyon. E 1500 dola sa pa gen rapò ansanm avèk lajan w ap fè nan pwen non. Non. Konpayi a ap peye w pwen, e konpayi a fè w kado 1500 dola sa, sa se bagay, ti bagay ou menm ak konpayi a. Mwen damou TLC. Kounye a nou pral pale de ansanm de pwodui ke TLC genyen yo. Nan kòmansman live la, e Guerline Trazil nan ki ran mwen ye? Mwen nan ran aplentis. Trè byento mwen pral direktris nan TLC. Trè byento mwen pral touche 50 pousan sou tout moun dirèk mwen yo e 12 pousan sou tout moun ki endirèk mwen yo. Kounye a nou pral pale de pwodui TLC yo. Jan mwen te di nou an, TLC gen pwodui pou moun ki vle pèdi pwa. Nou gen yon te ki rele Yasote. Yasote sa a, se youn nan meyè pwodui, youn nan meyè pwodui ke TLC genyen. Te sa a, li pèmèt moun nan pèdi pwa. Si moun nan gen pwoblèm kolestewòl, li ede moun nan. Si moun nan ta renmen kase vant li, li ede moun nan. Kidonk, ou menm ki genyen gwo vant, ou menm ki ta renmen pèdi pwa, ou menm ki genyen pwoblèm kolestewòl, ki ta renmen netwaye sistèm ou, netwaye òganism ou, Yasote a se pou ou. Dezyèm pwodui ke nou genyen nan biznis lan, se rezolisyon an. Gout rezolisyon li menm se sa nèt. Se sa yo rele an espanyòl devorador de grasas la, oubyen sa nou rele, sa nou rele mangeur de graisse la menm. Cela veut dire ke lè w gen eksè de grès nan tout kò w, ou itilize rezolisyon an, Rezolisyon li menm li pèmèt ou pèdi pwa nan tout kò, espesyalman nan vant ou. Tout kote ki gen eksè de grès, rezolisyon li menm li boule l, li manje l. Twazyèm pwodui ke mwen pral pale nou, m pap ka prezante nou tout pwodui yo non, men mwen pral pale nou de pwodui kle yo, ki se Nutraburst. Nutraburst la li menm se yon sipleman. Sipleman sa a, lè w itilize, lè w bwè yon bouchon chak maten, se kòmsi w te manje 10 pla salad. Paske nou konnen trè souvan nou pa genyen yon rejim alimantè ki ekilibre. N ap pede manje diri, pede manje spageti, pede manje yon pakèt bagay, epi sa pou nou manje yo vrèman nou pa manje yo. Kidonk, si ou menm ou konnen ke ou pa gen yon rejim ekilibre, kò Nutraburst la e pou ou. Katriyèm lòt pwodui ke m vle pale nou se de te chui a. Te chui a li menm se kisa li ye? Te chui a li menm se yon lòt mwa, se yon lòt pwodui ankò ki fè non l. M gen moun mwen ki itilize l ki jwenn de trè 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 bon rezilta de li. Te chui a li menm li pèmèt moun nan pran pwa. Si moun nan te sexy, moun nan ta renmen pran pwa, li pèmèt moun nan pran pwa. Fi a li menm, li te sexy, ti dèyè l te sèch, li ta renmen vin gen yon gwo dèyè menm jan ansanm avè m, itilize te chui a. Te chui a ba w dèyè. E ou menm ki gason tou, ki sexy, ki ta renmen, ki ta renmen miskle kò w, ki ta renmen anfòm, ou kapab itilize te chui a. Te chui a ap pèmèt ou devlope miskl ou yo, l ap pèmèt ou pran pwa. Si w vle an espanyòl sa yo di ganar masa muscular, ou kapab itilize te chui a. Kounye a, sa m ap pral pale nou, se, paske m gentan pale anpil la, pale anpil la de konpayi a tou sa. Kounye a n ap pral pale yon ti bagay ki senp. Mwen konnen ke sitiyasyon Ayiti, Nou menm Ayisyen, kit nou Ayiti, Kit nou nan peyi etranje, bagay yo pa fasil pou nou. Men desizyon final, reyisit nou, echèk nou, li pa lòt, li pa depann de lòt moun ke nou menm. Jodi a mwen vin pale nou de konpayi sa mwen di nou an la ki rele TLC, li kapab chanje vi nou. Mwen menm, mwen menm aktyèlman, m ap fè 200, bon, paske m t ap mòde lage nan biznis lan, m mèt di 200 dola pa semèn. Men m pral fè plis kounya. Plis kounya, eskize wi, live la ap pede koupe. M pral fè plis kounya. Paske m damou siksè, m vle siksè. M vle siksè e siksè e m ap pote rezilta, m ap pote bon jan rezilta. Sheila ou pa gen anyen pou fè ayisyen kite moun nan pale oh. Ah wi, merci, merci, merci Jacqueline, merci Jacqueline. Merci Jacqueline. Paske gen yon seri de moun nan moun nan li pa konprann kisa k TLC a. Anvan w pale, anvan w kritike TLC, monte sou Google, monte sou YouTube, gade plan konpansasyon nou yo. Gade ansanm de pwodwi, ansanm de moun ki satisfè de pwodwi nou yo. Ansanm de moun n ap chanje lavi yo. Men mwen menm mwen se youn ladan yo. Trè byento m gen pou m pa travay avèk moun ankò, m pral travay avèk konpayi a, avèk TLC. Paske m ap gen libète de tan, m ap gen libète finansyè, m ap kapab ede manman m ki Ayiti, m ap kapab ede ti sè m, fanmi m mwen genyen Ayiti. Ou menm ki Ayiti, ki toutan k ap ekri moun, k ap ekri moun ki Etazini oubyen ki Kanada, ki Lafrans, ki Chili, e k ap di, a se fèt mwen, voye ti kòb pou mwen, e m vle achte bèl tenis, voye ti kòb pou mwen. TLC se opòtinite pa w la. TLC se opòtinite pa w la. Pou pa nan, pou pa al nan kanni nan inbox dyaspora. TLC se opòtinite pa w la. Ou kapab fè siksè ak TLC. Ou kapab fè siksè. Gen moun ki ap fè siksè nan TLC. E mwen menm trè byento mwen pral youn ladan yo. Mwen menm mwen pa vle kite w dèyè. M pa vle kite w dèyè. Ann al ansanm. Ann ale ansanm. Pou nou fè siksè ansanm. Paske TLC li menm se bon bò a. TLC se bon bò a. TLC se bon bò a. Tou mwen renmen jan ou pale. Merci Fritzner, merci Fritzner. Wi, paske trè souvan, trè souvan, nou pa konnen, nou pa konnen. Nou tande yon moun poste yon bagay sou Facebook, epi nou fin wè mò, TLC sesi, san ke nou pa konnen. TLC kapab chanje vi w. TLC pa yon jwèt. TLC pa yon jwèt. Nou se youn nan konpayi ki gen yon plan de konpansasyon ki trè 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 agresif, trè trè agresif. Ki trè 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 agresif. Pa bliye m di nou, nou genyen 5 fason ke nou kapab fè lajan nan TLC. Ou gen 5 fason, fason sa pa bon pou ou pran fason sa. Fason sa pa bon pou ou pran fason sa. E pi bèl bagay la se paske ou ka fè tou le 5 yon sèl kou. Ou ka fè tou le 5 yon sèl kou. TLC se opòtinite pa w la. Ou vle sòti nan depandans finansyè sa ke w ye a. Ou vle sòti ladan l. Ou vle sispann, ou vle pou dyaspora sispann imilye w. Ou menm ki Ayiti. TLC se pou ou. Mwen menm si m te konn TLC avan m vin Chili, sa te ka rive m pa t vin Chili. Paske m t ap rete nan pye manman m, nan pye fanmi m, epi m ap fè lajan avèk telefòn mwen. Youn nan pi bon avantaj ke TLC genyen, se paske ou fè lajan avèk telefòn ou. Kidonk m kapab nan vwayaj la epi m kwaze pye m, m ap gade kòman biznis mwen ap fonksyone. M pa oblije al pinche chak jou kay blan kote. Oh oh, ou kapab! Si Ana Cantera fè l, ou menm tou kapab. Valè dominiken k ap fè siksè nan TLC, poukisa nou menm ayisyen nou pa kapab? Ou kapab tou! Ekri m aprè live sa pou m mande m, Stania m vle antre nan TLC, kòman pou m fè? Stania m vle fè siksè nan TLC, kòman pou m fè? E dayè pou nou menm ayisyen nou gen plis, nou gen youn nan pi gwo avantaj. Paske ou wè lè ti lajan ameriken yo tonbe, se yon pakèt lajan li Ayiti. Kidonk ou imajine w si w ap fè 200 dola ameriken chak semèn pandan w Ayiti a, w ap bèl tifi. W ap bèl tifi. W ap bèl tifi pandan w Ayiti si w ap fè 200 dola chak semèn. 200 dola chak semèn pandan w Ayiti. Ou kapab! Si mwen menm mwen kapab, ou kapab tou. Youn nan pi gwo bagay ki gen se entènèt, ou gen entènèt pou monte sou Facebook. Ou gen entènèt pou monte sou Instagram. Ou kapab itilize yo pou fè lajan. Ou kapab itilize yo pou sispann al mouri nan inbox dyaspora. Ou kapab! Ou kapab itilize l. Ki kote ou ye Chili? Wi, Chili mwen ye. Chili mwen ye, gras a Dye Chili mwen ye. E mwen se yon ajan TLC ki renmen konpayi a, ki fyè de konpayi ke li ye a. Paske se yon konpayi ki ap, ki pral chanje lavi m, ki kòmanse chanje lavi m, paske m kòmanse fè kòb nan biznis lan. M pa vle rete sou kote. M pa vle rete sou kote. M pa vle mete nou sou kote. Nou menm tou nou kapab fè lajan nan biznis lan. Nou menm tou nou kapab fè lajan nan biznis lan. Ou genyen ti frè w la toutan w ap voye lajan pou li chak kenzèn pou voye lajan pou li. E li gen entènèt, li gen, li itilize Facebook, li itilize WhatsApp, li itilize Instagram. Ou anba live la jodi a, pale l de TLC. Pale l de TLC. Di ke ou men, ke li menm tou li kapab fè siksè, li kapab fè siksè menm jan avèk Stania. Li kapab fè siksè menm jan avèk coach Doris. Li kapab fè siksè menm jan avèk coach Vanessa, menm jan avèk coach Caleb, menm jan avèk tan dot lòt coach ki nan biznis lan, menm jan avèk Ana Cantera. Li kapab. Li kapab. Sispann bay moun nan yon grenn pen. Sispann bay moun nan yon grenn pen pandansetan nou ka montre l kòman pou l fè pen an. Nou kapab montre l kòman pou l fè pen an. Nou pa oblije toutan pou n ap bay moun nan, n ap fè moun nan kado, n ap fè moun nan kado, n ap fè moun nan kado. Nou kapab. Nou kapab. Bon, mwen pale anpil. Mwen pale anpil la. Mwen pale anpil. M ap kite, m ap di nou yon ti bagay. Wè inyoran an? Inyoran li menm li afime. Savan li menm li doute. Savan li doute, li doute. Men wè saj la li menm li reflechi. Li reflechi. Ou menm, kisa w ap fè nan 3 bagay? Kiyès ou ye nan 3 bagay sa? Ou vle inyoran an? Ou vle savan an? Hum? Oubyen ou vle saj la? Ann ale. Di m kisa w vle ye nan tout. Di m kisa w vle ye nan tout. Paske direksyon vwal ou. Direksyon vwal ou se ou menm ki genyen l. Siksè w ansanm avèk echèk ou li pa depann de lòt moun ke ou menm. TLC se opòtinite pa w la. Sezi l. Sezi l. Jodi a, mwen ou jwenn chans pou tande pale de opòtinite sa. Mwen menm mwen di nou sa, si m te gen chans tande pale de TLC, sa te ka rive jodi a m pa t Chili. M te ka rete nan pye manman m, m avèk manman m, m ap fè bèl tifi avèk manman m, manman m ap byen pran, manman m ap byen pran san mwen, swen mwen, eskize m, manman m ap byen pran swen mwen, epi mwen menm m ap fè lajan ansanm avèk telefòn mwen. M p ap bezwen chak tan pou m ap pral travay byen di, chak maten m ap leve bonè. Nou menm ki Chili, nou konnen. Nou menm ki Chili, nou konnen ki mizè ki genyen lè leve nan maten pou w pral travay nan maten. Nou konnen ki sa li ye. TLC se opòtinite pa nou an. Sezi li. Sezi l. Bon, m ap kite nou ansanm avèk Doris ki pral di nou yon ti pawòl. Ki pral di nou de twa pawòl. Coach Doris, ou prè? Wi, wi. Coach Doris nan telefòn li ki pral di nou de twa pawòl. Pa bliye, pa bliye sispann, pa sispann pataje. Pa bliye pa sispann pataje live la. Pa sispann pataje live la paske, Hola Tiara, hola amiga, ¿y cómo estás? Mi preciosa, ¿cómo estás? Ay, ya sí, no entiende. Después te voy a explicar. Estoy hablando de una compañía que está cambiando la vida de las personas. Y puede cambiar igual la tuya. Ya, mamita, después hablamos. Bonsoir tout moun, kòman nou ye? Doris, Doris pral pale ansanm avèk nou. Ok. Ok, bonsoir tout moun, kòman nou ye? Non mwen se Doris Cantave, aktyèlman mwen se yon direktris nan TLC. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m kapab pale nou de konpayi sa ki chanje vi m. E premyèman m ap di nou konsa ke mwen menm, mwen menm pèsonèlman lè m te antre nan TLC, m pa t antre nan TLC pou m te fè biznis. Paske m pa t vrèman konnen kisa ki TLC a. Aprè m te fin fè premye pitit mwen an, m te vrèman gwo epi m te bezwen pèdi pwa. Nou konprann paske nou wè mwen m se yon jèn tifi, kòmsi m ap imajine paske grès la ap plen m. Mwen di konsa ok, m pale ansanm avèk mari m, mwen di konsa ok, ya m chwazi pèdi pwa, m pa konnen. Kounye a lè m, imedyatman m ap pale sa ansanm avèk mari m, mari m nan di m konsa, ah ou poko ka nan ale fè spò paske ou te fè sezaryèn tou sa. Donk mwen di l konsa wi, men m ap imajine m paske m wè de tanzantan se gwo m ap vin pi gwo, m pa vle tout gwosè sa. Kounye a imedyatman m t ap gade yon live sou Facebook epi m te wè yon demwazèl ki t ap pale de yon te ki rele Yasote. Epi mwen di, m tande l ap bay yon pakèt enfòmasyon sou Yasote an. Epi mwen di konsa, oh, wow, jan demwazèl sa ap pale de Yasote an. Ok, m di konsa, jan demwazèl sa ap pale de Yasote an, m ta renmen itilize te sa mwen menm pou m kapab pèdi pwa vrèman. Di aprè w ap inbox li. Di Sen Valanten ap inbox li. Epi, mwen ekri demwazèl lan pou m mande l enfòmasyon de Yasote an. Imedyatman m mande l enfòmasyon de Yasote an, epi li di m konsa, men konbyen kòb te an e vann, epi men konbyen tan l ap dire. Kounye a, lè m fè kalkil, mwen di mari m konsa, cheri, men konbyen demwazèl lan di m te a vann wi. Epi l di m konsa, men konbyen tan l ap dire m, epi l te tou eksplike m tou de biznis TLC an. Kounye a, li di m konsa ke si m antre nan konpayi an, Si tout fwa ke mwen menm mwen antre nan konpayi an, m kapab m ap vin gen link mwen, m kapab achte pou tèt mwen, m kapab fè lòt moun achte nan biznis lan tou, konpayi an ap peye m. Kounye a m di konsa, konbyen kòb m ap bezwen pou m antre nan konpayi an? Li di m konsa, fòk ti. Ok, li bon bon. Mwen di l konsa, konbyen kòb m ap bezwen pou m antre nan konpayi an? Kounye a l di m konsa, m ap bezwen 165 dola. Epi mwen di konsa, oh waw, si konpayi an bay avantaj kòmsi pou moun fè kòb, epi mwen menm m ap gen, m ap, m ap. Li pa deranje nan. Non, li pa deranje? Mwen di si konpayi an bay avantaj pou moun fè kòb, vo mye ke mwen envesti 165 dola sa epi m achte pwodui yo pou m itilize, epi pandansetan mwen menm m ap fè, m ap eseye pou m wè m kapab konnen plis de konpayi an. Kounye a, imedyatman, mwen chwazi antre nan TLC, mwen envesti 165 dola lan vrèman. Imedyatman mwen fin envesti kòb sa, Epi mwen vin gen, yo vin ban mwen 10 pake te. Epi lè m kòmanse itilize pwodui yo, m potko menm resevwa pwodui m menm. Imedyatman m fin enskri nan konpayi an, demwazèl lan mete m nan yon gwoup sou WhatsApp. Lè mwen rive. Li bon. Li bon. Ok. Lè m antre nan gwoup WhatsApp lan, m wè chak jedi, m wè se lajan k ap fè plake. M wè moun yo ap voye konbyen kòb yo fè nan TLC, m wè gen moun ki konn ap fè 2000 dola. Gen moun k ap fè 6000 dola, 7000 dola nan TLC, m di oh! M di se bagay pou tout bon, m di se yon bagay, se yon konpayi serye. Imedyatman mwen di se yon konpayi serye, epi m kòmanse ap pale ansanm avèk zanmi m, avèk fanmi m, m ap pale yo de biznis lan, m ap di yo konsa ke mwen antre nan yon biznis, tou sa. Donk men ki avantaj ke biznis lan bay, men ki avantaj ke biznis lan bay, epi m ap fè marketing mwen. Premye bagay pou mwen menm mwen te fè nan TLC, pou m te kapab plis kwè de konpayi an, konpayi an bay yon avantaj ki rele G5. Imedyatman mwen fin enskri nan konpayi an, G5 lan se kisa l ye? Se lè ke ou fè 5 moun diferan achte yon pwodui sou link ou an, ki vann pi piti 50 dola. M ale, mwen kòmanse fè marketing mwen, mwen kòmanse ap chèche moun, tou sa, pou kapab achte sou link mwen an. Nou konprann? Kounye a, lè m vin arive jwenn 5 moun sa yo vrèman, m wè konpayi an ban mwen 250 dola. M di, oh wow! Men kòb sa m potko touche l, kòb sa te nan back office mwen. Kounye a m kòmanse ap mande moun yo sou gwoup la, m ap mande yo enfòmasyon paske se pou sa yo kreye gwoup lan menm, pou yo kapab ba ou enfòmasyon kòmsi ou menm ki apèn antre nan biznis lan, pou yo kapab ba ou plis enfòmasyon de biznis lan, kòman pou fè tout bagay tout sa. Kounye a moun yo di m konsa, ok, men kòman w ap fè, men kòman w ap fè pou touche kòb ou an. Kounye a m ale vrèman, e sa etap ke yo di m pou m swiv lan, mwen swiv etap lan vrèman, epi m ale, e yo peye m an jedi, yo peye, konpayi an peye m nòmal, li voye chèk mwen ban mwen, li peye m. Kounye a lè TLC fin peye m vrèman, m potko janm kwè, ou konprann? M potko janm kwè paske lajan pa nan men m, se lajan se nan paj biznis lan m ap gade lajan. Kounye a m ale nan MoneyGram, vrèman mwen ale, mwen touche kòb mwen san pwoblèm. Lè m wè m fin touche kòb mwen san pwoblèm, epi mwen di, oh, poukisa m pa pale, poukisa m pa pale avèk plis moun de opòtinite sa? Mwen kòmanse ap fè marketing sou nèt lan, mwen kòmanse ap pale avèk lòt moun ke mwen menm mwen pa konnen, mwen kòmanse ap eksplike lòt zanmi m tou, tou sa, m kòmanse ap pale moun de TLC. Imedyatman m kòmanse ap pale moun de TLC, m kòmanse ap mete moun nan biznis lan, m kòmanse ap mete moun nan biznis lan, e moun sa yo ap mete lòt moun tou. Donk mwen wè chak jedi lajan ap fè plake sou account mwen. Mwen di oh my God! Gade kòman konpayi serye. Kounye a m kòmanse ap travay plis. M pa bezwen di w. Imajine w chita lakay ou pou w ap fè 300 dola pa semèn, san ke w pa menm soti nan lari menm pou w al travay, ou pa menm leve bonè menm pou w al travay, ou annik leve pou w kòmanse ap fè kòb, pafwa m konn annik leve nan tele, m annik leve premye sa m fè, m moute sou paj biznis mwen, m al gade m wè konbyen kòb mwen fè. San ke mwen menm mwen poko menm travay nan semèn nan menm. Donk TLC se yon opòtinite li ye. Pa kite dout, pa kite dout ap di nou konsa ke se pa vre, pa kite moun k ap di nou konsa. konsa ke se pa vre. Paske gen anpil moun nòmalman, moun sa yo depi yo menm yo fin echwe kòmsi yo kapab eseye nan TLC an, yo just tande moun ap fè kòb nan TLC an epi yo menm yo rantre nan TLC vrèman, yo pa vrèman fokis sou TLC an, yo pa vrèman fokis pou yo travay, pou yo pwomote biznis yo, tout sa. Donk lè konsa yo menm yo vin pale biznis lan mal. Donk TLC se yon opòtinite ke li ye, ke nou menm nou dwe sezi l. Jodi a menm m ap pale avè nou an, nou menm ki poko nan TLC, se moman pa nou an pou nou sezi opòtinite sa. Ou menm ki te konn ap mande Bondye yon travay, ou poko jwenn travay sa, ou menm ki te konn ap mande Bondye kòb pou achte yon machin, yon kay, m pa konnen, pou vwayaje, tou sa, ou poko ka reyalize rèv sa yo. Donk TLC a se opòtinite pa w li ye menm. Jodi a ou dwe sezi TLC an. Ou dwe sezi l. Pa okipe moun k ap fè kòmantè negatif sou nèt la pou ou menm pou pa antre nan TLC paske gen moun depi l echwe li vle tout moun echwe. Ou konprann? Gen moun depi l echwe, depi opòtinite an pa bon pou li, sa vle di opòtinite sa p ap bon pou ou tou. Ou konprann? Donk pa okipe kòmantè negatif sa yo pou ou menm pou pa chwazi opòtinite sa. Ou menm ki t ap priye Bondye, ki t ap mande Bondye yon fason pou kapab fè kòb avèk telefòn ou. Ou t ap mande Bondye yon travay. Ou t ap mande Bondye yon biznis. Tou sa, ou potko ka jwenn li. Donk TLC a se opòtinite li ye, ou dwe sezi opòtinite sa jodi a menm. Paske gen anpil moun k ap fè anpil lajan nan TLC. Pafwa ou konn ap di yon moun konsa ke w ap fè 1000 dola pa semèn, moun nan pa kwè w. Ou konn ap di yon moun konsa ke w ap fè 2000, 3000 dola pa semèn, moun nan pa kwè w. Poukisa moun nan pa kwè w? Paske nou menm, anpil nan nou toujou gen tandans kòmsi pou nou fè kòb sa yo fòk nou leve chak maten pou nou al travay di. Epi pou yo peye nou. Ou konprann? Nou pa rete kwè kòmsi nou kapab fè kòb sa vrèman. Nou pa rete kwè kòmsi nou kapab kouche lakay nou epi n ap fè kòb sa yo vrèman. Nou konprann? Donk TLC an se opòtinite li ye menm. E TLC an gen plizyè fason ladan ke ou menm ou kapab fè kòb. Ou kapab vann pwodui yo, jan ke coach Tania sot di w lan, ou kapab achte pwodui sa yo, ou revann yo avèk yon pri, de fason ou menm pou kapab tire pwofi. Tankou mwen menm aktyèlman m ap pale ansanm avè nou an la, mwen gen yon pakèt pwodui Ayiti, de TLC, si ou menm ou ta bezwen nitra, yon miltivitamin li ye, ki vrèman bon, k ap ede w avèk po w, k ap ba ou bèl koulè, k ap ba w enèji tou. Donk mwen gen nitra disponib Ayiti. Mwen gen Yasote an disponib Ayiti. Mwen gen Rezolisyon an disponib Ayiti. Donk mwen menm, sa k fè ke mwen achte pwodui sa yo. Mwen achte pwodui sa yo, e paske mwen konnen gen moun Ayiti ki pa gen kat de kredi pou yo achte pwodui yo. Ou konprann? Imedyatman mwen menm mwen achte pwodui sa yo avèk yon pri nan konpayi an, epi m al pote, m al vann lòt moun pwodui sa avèk yon pri, paske se biznis mwen li ye, m kapab vann li avèk pri ke mwen vle. Donk TLC gen plizyè fason ke w kapab fè kòb nan TLC. Donk sezi opòtinite sa jodi a menm. Nan moman an menm m ap pale ansanm avè w la, sezi l, ekri. Ekri coach lan, mande l kòman ou kapab fè pou enskri nan TLC. Ekri kounye a nan +56 9 30 39 83 01 pou mande kòman w kapab fè kòb nan TLC. Pa okipe lòt moun k ap di w konsa ke TLC pa gen kòb vrèman. Pa okipe lòt moun k ap di w konsa ke biznis sa se yon biznis vòl li ye. TLC se yon biznis legal li ye. TLC nan plis ke 150 peyi. Nou konprann? Donk, sezi opòtinite sa jodi a menm, nan moman an menm m ap pale ansanm avè nou an, sezi, paske opòtinite sa kapab chanje vi w. Li kapab chanje vi fanmi w. Pa di konsa ke ou pa t soti nan yon gran fanmi. M pa ka fè sa. Pa di ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sesi, ou pa ka fè sela. Pa di sa. Ou kapab fè l. Pa di konsa ke ou pa ka pwomote. Ou kapab fè l. Ou kapab. Ou kapab. Donk sezi opòtinite sa menm jodi a menm pou w kapab fè siksè. Paske TLC an se yon opòtinite li ye. Pa okipe moun k ap ba w kòmantè negatif. Paske gen moun li menm depi ke li. Ay, padon. Paske gen moun depi moun nan li menm li echwe kòmsi li vle ou menm pou w echwe tou. Nou konprann sa mwen di nou an? Donk sezi opòtinite a. TLC se yon opòtinite li ye. Ou p ap enskri pou anpil kòb. E se pa yon enskripsyon TLC an ye, se yon envestisman li ye. Paske nan menm kòb ke ou bay lan, nan menm kòb ke ou mete deyò an, konpayi an ap tou ba w pwodui ladan pou ou menm pou kapab kòmanse biznis pa w la. Ou menm k ap di konsa ke ou pa gen moun, ou pa ka antre nan TLC. Mwen lè m te antre nan TLC, m pa te nan TLC pou m te fè biznis. M te rantre nan TLC nan bi ke pou m te kapab achte pwodui yo, pou mwen menm pou m te kapab itilize. E jounen jodi a mwen di w konsa ke mwen menm mwen se yon direktris nan TLC. Kidonk mwen gen, mwen gentan gen plis ke 25 moun nan team mwen. Oh my God! Mwen gentan gen plis ke 25 moun nan team mwen e moun sa yo nan plizyè peyi. M gen moun nan team mwen ki Kanada, Etazini, an Frans, e Brezil tou. M gen moun nan team mwen ki Brezil, m gen moun nan team mwen ki Chili tou. Donk, Sezi opòtinite a. Sezi opòtinite a. Opòtinite, TLC se yon opòtinite li ye. Ou dwe sezi l kounye a menm. Pa okipe moun k ap bay kòmantè negatif de TLC. Gen moun ki poko vrèman konprann kisa ki TLC an. Nou konprann? Gen moun ki pa vrèman konprann kisa ki TLC an. Gen moun tou ki pa janm kwè. Gen moun tou ki pa janm kwè. Donk, dout lan tout, dout lan se yon pwoblèm li ye. Dout lan se yon pwoblèm li ye. Dout lan toujou pè, toujou fè nou pè envesti. Nou konprann? Dout lan toujou pè, fè nou pè envesti. Donk, degaje nou jodi a menm sezi opòtinite sa. Mete TLC nan lavi nou. E TLC ap ede nou chanje vi nou, l ap ede nou chanje pòch nou. E TLC ap fè tou, TLC kapab fè kòmsi w parèt yon kote w di konsa, mwen se entèl. Mwen se entèl e imedyatman non w site tout pòt se pòt ou wè k ap ouvri pou ou. Paske si w pa gen libète finansyè nan mond lan la, ou pa sou anyen. Ou menm ki p ap travay, ou menm ki p ap k ap travay tou, ki ta renmen fè yon kòb ekstra. Ou menm k ap viv aletranje, ki ap viv Etazini, Kanada, an Frans tou, ki gen ti fanmi kòmsi ki Ayiti tou sa. Bay mete yon biznis nan men yo, ede yo, ede yo avanse, ba yo yon biznis. Paske TLC an gen plizyè fason ke yo kapab fè kòb, ou konprann? Donk si ou menm ou toujou ap di konsa ke ou pa gen tan, dout lan toujou fè moun tou, toujou fè moun tou kòmsi moun nan toujou ap, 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 ap di konsa ke li pa gen tan. Pafwa se dout lan wi. Se dout lan wi k ap vòlè siksè nou mezanmi. Se dout lan. Pafwa dout lan toujou ap fè nou ap lè lè ke ou ou pale yon moun de konpayi an moun nan ap di konsa ke li pa gen tan tou sa. Pafwa se dout lan. Dout lan toujou ap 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 moutre w ke ou pa kapab. Donk sezi opòtinite a. Ekri kounye a, ekri coach lan kounye a la menm de fason pou ou menm pou kapab moute biznis pa w la. Pou kapab mete biznis pa w lan sou pye. Paske TLC an se yon opòtinite li. Avèk TLC, ou wè rèv ou yo pi prè. Avèk TLC ou wè w kapab kondwi yon bèl machin. Ou wè w kapab rete nan yon bèl kay. Ou wè w kapab viv byen. Donk sezi opòtinite sa. E deja se yon plezi pou mwen, pou tout moun ki ta renmen fè pati de team mwen an. M ap tann nou. Pa neglije ekri, m ap tann nou nan TLC. Mwen renmen nou anpil. Bèl pawòl sot tonbe la ansanm avèk Coach Doris. Kounya mwen pral mete mizik pou m danse pou TLC. Pataje, pataje, paske mwen menm pap rete. Te gen anpil moun ki tap di anba live la ke nou rete chita, nou pa kanpe. Bon ok, mwen pral kanpe la. Pataje, pataje. Mwen pral kanpe. Mwen pral kanpe pou nou wè mwen, pou nou wè mwen. M ap di nou ke mwen menm mwen genyen Yasote a, Yasote a ki disponib Chili, li disponib Ayiti tou, si yon moun ou bezwen, ou ta renmen pèdi pwa, ou ta renmen kase vant ou, ou ta renmen netwaye gwo entesten ou, ou ta renmen netwaye gwo entesten ou, ou kapab kontakte nou nan 56 9 64 59 56 52, oubyen Inbox nou sou Messenger sou Stania Francis oubyen sou Doris Cantave pou ta ba pou ki ka pèmèt nou nou jwenn pwodwi sa yo pou nou kapab pèdi pwa pou nou kapab netwaye metabolism ou pou nou kapab netwaye metabolism moun ki tap mandem kanpe yo pa gen nèt ou pa gen nèt pou gade laj ahahahah Doris Doris ap mete pou moun yo pataje live la ankò nou pral danse mete mizik pou mwen coach Doris mete mizik pou mwen nou pral danse nou pral danse pou TLC paske TLC mete lajwa nan kèm TLC mete lajwa nan kèm ou menm tou l kapab mete l nan kè pa w Pa ezite kontakte nou nan 56 9 64 59 56 52 pou kapab Telefòn sa dechaj. Bay nan po la. Pou kapab, pou kapab fè pati de konpayi sa. Ki se TLC. Nou pral mete mizik. Moun ki tap mande pou yo wèm yo. Sa, sa, se pa 16 an mwen gen depi 16 an. Mwen pa sou lòt la. Woo, Kensley pa vin bay palmarès ou la. Katia talè m pral kanpe pou ou m pral mete mizik. Nou pral, tu ne comprends rien? Tovin Junior, je ne comprends rien. Tovin Junior, tu ne comprends rien. Après, je vais t'envoyer un message. Toven Junior. C'est d'accord? Tu m'as bien entendu? Mizik, mizik, mizik. Oh, mizik la twò lwen, mizik la twò lwen. Ou bèl. Mèsi anpil, Fritzner, mèsi anpil. Vanessa, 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 pataje live la pou m ka kanpe, pou m montre moun yo ki mèvèy TLC ap fè. Paske mwen menm, mwen te peze 100, konbyen? 102 kilo, ki ekivalan a 204 liv. Mwen te peze, paske m te vin gwo anpil nan peryòd mwen vin Chili a. M te gwo anpil, se te sa ki ede m. Se te sa. Paske m pa t bon menm. Paske m te vin rive yon kote m pa t wè pati entim mwen. Tèlman vant mwen te vin gwo. Men avèk te sa a, m kòmanse jwenn solisyon. M a pral montre nou. Pataje, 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 m pral kanpe. Mwen pral kanpe, fòk nou pataje live la, fòk nou pataje live la. Ki mizik, ki mizik m pral mete la? M ap byen pase. Gras a TLC m ap byen pase. Ou menm tou kapab byen pase. M pral mete mizik, m ap byen pase. M ap byen pase nan TLC. Pataje live la. Kleber, pataje live la. Pataje live la, pataje live la, pataje live la. Kote, kote. Ah. Telefòn nan ap bay pwoblèm wi la. Talè wi, talè, talè moun mwen yo, talè moun mwen yo. Prete m. Mè 3, 2. Kantav Louloun, talè m pral mete m debou, Kantav Louloun. Mete mizik. Mete, konekte bluetooth la pou mwen, por favor. Paske moun yo bezwen wè mwen, moun yo bezwen wè mwen. Fòk nou pataje live la pou nou kapab wè m. Paske mwen te, mwen, mwen, m di nou m pa t ka wè pati entim mwen. Paske m te vin gwo anpil. Ponyèt la te gwo, mezanmi, ponyèt la te gwo. Ban m monte, ban m monte. Ban m monte pou nou kapab wè mwen. Ban m monte. Ban m, ban m monte pou nou kapab wè mwen. Talè, mete mizik, mete mizik, gade m a 106. N ap remonte ankò, n ap monte ankò. Hello, kòman ti sa kapab rive kote m ye a plis? Ki kote ou ye, Sony? Ki kote ou ye? Di m ki kote ou ye? Paske nou fè livrezon nan plis ke 150 peyi. Ki kote ou ye? Ki kote ou ye? Filco. N a pral mete mizik. Ayayay. Nou pral byen pase, nou pral byen pase avèk TLC. Watouba, Watouba mesi, Watouba mesi. Pa fè dezòd anba live la Watouba, pa fè dezòd anba live la. Pa fè dezòd anba live la Watoubi. Prete w yon ti kòb pou m ka kòmanse. Di m konbyen w genyen, ban m volim. Ban m volim, pral mete volim pou nou. Lajan pa fèt konsa, fòk ou travay anvan. Ou pa konnen depi ou kite YouTube. Pa li mesaj ke mizik la jwe. 110, 110, depi Sony, depi Bahamas. Sony ou menm ki Bahamas ou kapab fè pati de TLC tou. TLC se opòtinite nou tout li ye. Li pa sèlman pou mwen, li pa sèlman pou mwen. Mwen di w sa deja Moula, Moula, mwen di w mwen pat ka wè pati entim mwen Moula. Mwen pat ka wè pati entim mwen. Nou ga, nou gaspiye. Ou kapab, ou kapab, ou kapab. Pataje live la, pataje live la, pataje live la. Ok Watouba, m padone w cheri pa gen pwoblèm Watouba. Se menm nou menm nan TLC se bon bò a, se bon bò a. Ou ta vle fè pati de TLC, ou vle achte te pou kapab kase vant ou, pou pèdi pwa, pou netwaye metabolism ou. Pa ezite antre an kontak ansanm avè m, ekri m sou Messenger sou Stania Francis oubyen kontakte m nan plis 56 9 64 59 56 52 pou pran te pa w la. Nou genyen li disponib Ayiti, Chili, e si w Etazini ou Kanada ou Lafrans ou kapab pase sou sit web nou an pou ou Ou kapab pase sou sit web nou an pou ou pase kòmand ou. Pou ou pase kòmand ou. Moun ki t ap pede mande pou wè m yo, m pral fè nou wè m, m pral fè nou wè m, m pral fè nou wè m. Jiskaprezan se tèt mwen n ap wè. Se vizaj mwen n ap wè. Se vizaj mwen n ap wè. Nou poko wè figi m, m pral mete mizik. Pral mete mizik. M ap pran plezi m. M ap bwè ti te m. M ap pran plezi m. M ap bwè ti te m. M ap bwè ti te m. M ap kase vant. M ap bwè ti te m. M ap netwaye m. M ap bwè ti te m. Epi kisa? M ap byen pase. M ap byen pase. Ak TLC m ap byen pase. Ou menm tou kapab byen pase. Kontakte m si w vle fè pati de TLC. Kontakte m, kontakte m. M ap byen pase. Kale kò w, ouvè kò w, kale kò w, ouvè kò w, kale kò w. Kale kò w, ouvè kò w, kale kò w, ouvè kò w. Nou gentan pale tout sa n te gen pou nou pale la a. Se moman pou m pataje kontantman m ansanm avèk nou. Paske m ap pote bon, paske m ap M ap jwi de bon privilèj TLC pote pou mwen, nou a 132 moun. Ou menm ki ta vle fè pati de TLC, pa ezite antre an kontak ansanm avèk nou. Ekri m sou Stania Francis Messenger oubyen Cantave Doris Messenger oubyen kontakte nou nan nimewo plis 56 9 64 59 56 52 pou nou kapab ba ou plis enfòmasyon kòman ou kapab vin bati richès ou nan TLC. M ap bwè. M ap pran plezi m, m ap bwè ti te m. M ap pran plezi m, m ap bwè ti te m. M ap pran plezi m, m ap pran plezi m, m ap pran plezi m. M ap fè kisa? M ap byen pase. M ap byen pase. M ap byen pase. M ap byen. TLC, TLC. Ekri m, ekri m, ekri m sou plis 56 9 64 59 56 52 pou kapab pran ti te w nou genyen l disponib Ayiti, nou genyen l disponib Chili, e si w Etazini ou Kanada ou Lafrans ou Sendomeng ou an Afrik ou an Chin, ou kapab pase sou sit wèb nou an pou kapab fè kòmand ou. Pye kout pran devan, on ti moman pwodui yo fini sou sit la. On ti moman pwodui yo fini sou sit la. Oh! Non m pap rale vant mwen. Non, rale vant. Moun konn ap rale vant epi y ap pale. Moun konn ap rale vant epi y ap pale. On gwo bout fanm m ye mezanmi, mezanmi. Oh! Te a kòmanse fè efè l. E konsa k bèl la w ap pèdi fwa, w ap pèdi pwa w ret avèk tout fòm kò w. W ap pèdi pwa w ret avèk tout fòm kò w. Ekri n nan plis 56 9 64 59 56 52 pou kapab pran te pa w la. Nou genyen disponib Ayiti, Chili, sou Etazini, sou Kanada, sou Lafrans. Ou kapab pase sou sit wèb nou an pou kapab fè kòmand pa w la e pwodui yo pral livre w lakay ou nan espas 7 a 14 jou. M ap byen pase! M ap byen, oh gade kòman TLC ap fè m byen pase. M renmen konpayi m nan. M ap byen pase. TLC ou kapab byen pase tou avèk TLC. Ou kapab byen pase tou avèk Total Life Changes. Byen pase tou fòm li ti kòmantè yo. Ekrim kounya pou demare ansanm avèk biznis paw la. Dema ekrim pou demare avèk biznis paw la. Non je ne moumen je ne suis pas africaine je suis haïtienne. Je suis haïtienne moumen je suis haïtienne. Je ne suis pas africaine. Konbyen kòb te a vann? Nan ki peyi wap viv Berthony? Ki kote wap viv? Berthony! Nan ki peyi wap viv Berthony eske ou Ayiti? Ou Ayiti oubyen ou chili? Si ou chili wap peye sachè te a 18000 peso. 18000 pesos wap peye sachè te sa. E si ou Ayiti wap peye li 20 dola. A 20 dola w ap peye sachè te sa a, k ap pèmèt madanm ou, mennaj ou kase vant li. Ou menm ki gen pwoblèm lè w ap mete bagay nan pye w, vant lan twòp pou ou, te sa kapab ede w. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Apa Doris pa danse. Doris timid, Doris pa vle danse. Ou kapab byen pase tou avèk Ti Elfi. Doris ap byen pase tou. Doris, e nou tout k ap byen pase. Ti Elfi, w a sonje m di nou sa, Ti Elfi peye chak semèn. Chak semèn konpayi a peye. Lori Joseph, Lori Joseph. Wi, wi, ah. Loulou nou wè, ou wè, ou wè efò yo, ou wè efò yo. Paske m di w vant lan te gwo anpil, vant lan te gwo anpil, gen anpil efò ki fèt avèk ya sote. Gen anpil efò ki fèt ansanm avèk ya sote. Efò sa k ap fèt nan mwen an, li kapab fèt nan ou tou. Li kapab fèt nan mennaj ou tou, nan madanm ou, nan mari ou, nan pitit ou. Il suffit que ou ase entèlijan pou kontakte m, pou mande m, Stania, kòman m kapab fè pou m jwenn ya sote sa w ap pale a? Kòman m kapab fè pou m kase vant madanm mwen? Kòman m kapab fè pou m kase vant pitit mwen? Antre an kontak ansanm avè m pou mande m kòman w kapab fè pou kase vant ou. Paske m konnen nou genyen pwoblèm lè n ap mete bagay nan pye nou. Nou ta renmen fè kòb ansanm avèk telefòn nou. Nou se moun ki gen de trè grandes ambitions. Nou se moun ki renmen lajan. Ti Elfi se opòtinite pa nou an. Se opòtinite pa nou an. Pa ezite kontakte nou. Pa Joseph Remy. Ou kapab fè lajan tou avèk TLC, ou kapab fè lajan avèk TLC. Pa ezite kontakte nou, pa ezite rele nou pou mande nou ti te pa w la, pou di nou ke ou vle fè biznis, ou vle demare biznis pa w la, pou w vin touche chak jedi tou. Mirliza mort, Mirliza mort. Ti Elfi se biznis moman an. Mwen mwen pa vle. Mwen m pa vle kite l pou mwen sèl. M pa egoyis timoun, m pa egoyis. An nou bati richès nou ansanm, vin bati richès nou. Vin bati richès nou. Si mwen menm mwen kapab, si Ana Cantera kapab, si tan dòt lòt moun kapab, ou menm tou ou kapab. Ou kapab. Wi gras a Dye avèk te sa a, paske te sa li menm li redwi apeti w. Lè w ap bwè te sa a, ou pèdi apeti. Li pa fè w sou manje. Se sa k fè m pa sou pizza ankò. Pe enpòt kote w ye, ou kapab fè pati de TLC. Pe enpòt kote w ye. E Jezi ou pi fò, gon bagay ou pa konnen, se ke vant lan pat konsa l te pi mal, gen gran efò k ap fèt. Pouki te a bon, te sa li mwen di w deja te a li bon pou moun ki ta vle pèdi pwa. Li ede moun nan pèdi pwa, li netwaye entesten moun nan. Si moun nan gen pwoblèm kolestewòl, moun nan ta renmen pèdi pwa li kapab itilize yasote sa a. Avèk pwodui sa ou kapab pèdi 2.5 kilo nan yon semèn ki ekivalan avèk 5 liv. Ok Berthony chili ou ye? Pakete sa a wap jwenn li a 18 mil pesos. 18 mil pesos wap jwenn te sa a. Lòt demwazèl la, bay lòt demwazèl la fon ti pale. Bon la nou pral al koupe live la la wi nou pral al koupe live la. Paske nou gentan pale de kisa ki TLC a. Nou pale de kisa ki TLC a. Nou pale de grand opòtinite ke TLC pote pou nou an. Ke nou menm Ayisyen nou sipoze sezi l. Nou sipoze sezi l paske nou vle sòt. Mwen menm mwen vle pou tout Ayisyen sòti nan depandans finansyè sa ke yo ye a. Ou kapab, ou kapab, ou kapab sispann al kanni. Delva Bouchon. Wi sou, sipòte m pataje, pataje pou plis moun tande. Pou plis moun tande, pou plis moun vle lanse pwòp biznis pa yo a, paske m pa vle se sèl mwen k ap fè lajan. M pa vle se sèl mwen k ap fè lajan, si m kapab, ou menm tou kapab. E mwen di nou sa deja TLC peye chak semèn. Chak semèn TLC peye. Nou pa peye chak mwa, chak jedi TLC depoze lajan pou ou. Chak jedi. Pa bliye kontakte m nan plis 56 9 64 59 56 52 pou kapab demare ansanm avèk pwòp biznis pa w la. Coach Doris ou vle di yon bagay? Non, m pap di anyen, m pa vrèman ap di yon lòt, m pap di lòt bagay. M vrèman kontan e pale nou de opòtinite sa. M panse ke gen anpil nan nou ki trè entèlijan ki pral sezi opòtinite sa nan moman an menm paske m wè yon pakèt moun k ap ekri m sou WhatsApp lan. Donk m ap tann, m ap fè nou tout repons. M ap tann nou nan team nan. Pa neglije, pa okipe moun k ap fè kòmantè negatif, k ap pale de TLC mal. Bon moun, menm moun sa yo, gen anpil moun ki te konn ap pale TLC mal e jounen jodi a m wè yo nan TLC. Se youn nan bagay ki vrèman ap fè m plezi paske m wè moun nan te konn ap pale konpayi an mal, epi kounye a moun nan, moun nan antre nan konpayi an. Kidonk li vrèman enpòtan lè nou pa, lè nou pa konn yon bagay, lè nou pa konn yon bagay nou pa, nou pa kòmante sou li. Vo mye ke nou rete nan nou menm, oubyen nou chache konnen plis enfòmasyon de li menm, pou nou kapab pale, pou nou kapab bay kòmantè pa nou. Donk pa okipe moun k ap k ap bay kòmantè negatif paske gen moun tou depi li echwe li vle pou lòt moun echwe donk sezi opòtinite paw la aswè a menm ekrim epi map ba nou tout enfòmasyon pa bliye ke wap ekrim nan nan nimewo sa ki se plis 56 9 30 39 83 01. Konbyen kòb yo peye? Depandaman de de kòb ke ou fè nan semèn nan. Ou konprann? Donk, plis 56 9 30 39 83 01. Ekri nimewo a pou mwen tanpri. Plis 56 9 30 39 83 01. 9 30 39 83 01. Espagnol k ap pale papa. Ok, ok, se yon plezi pou mwen. M panse n ap wè pi souvan nan moman la, n ap wè pi souvan pou m kapab pale nou plis de opòtinite sa epi nou menm ki moun entèlijan pou n kapab sezi opòtinite sa. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ciao, à la prochaine. Konbyen kòb ou bezwen pou achte te a si ou Sendomeng? Ou mèt ekri m, ekri m Frisnel epi m ap ba ou tout enfòmasyon, ekri m nan plis 56 9 30 39 83 01. 30 39 83 01. Mèsi anpil. M panse n ap wè pwochèn fwa. Donk tout moun ki entèlijan yo, pa neglije kontakte m kounya pou m kapab ba nou tout enfòmasyon de TLC e pou nou kapab fè pati de team nan. Mèsi anpil. Pa bliye ke si ou menm ou pa deside bati rèv ou, si ou pa deside piyon ki pou reyalize rèv ou a, patron w ap toujou itilize w, ap toujou ap toujou anplwaye w pou ede l reyalize rèv pa l la. Pa bliye mwen di nou siksè nou ansanm avèk echèk nou li pa depann de lòt moun ke nou menm. Donk a la pwochèn, se te yon plezi pou mwen te ansanm avèk nou, pa bliye pou nou kontakte nou si nou ta vle bati richès nou oubyen si nou ta vle pran pwodwi ki pou fè nou pèdi pwa oubyen pran pwa. Tchao! A la pwochèn! Gen yon moun ki di si polis chin. Wi, menm karabineros nan TLC wi. Ekri m kounya m ap voye moutre w yon foto karabineros ki nan TLC. Pandan ke nou menm ki Ayisyen nou pa nou pa sezi opòtinite a. Nou sezi opòtinite a kounya menm. Paske mwen konnen deja kòman kòman peyi an ye, kòman e e e e e bagay yo ye Ayiti. Donk TLC se opòtinite ki ba ki kapab ba ou libète finansyè ou. Sezi l jodi a menm, ekri m nan plis 56 9 30 39 83 01. 9 30 39 83 01. Ciao! Ciao, à la prochaine, à la prochaine.